Yo, ou pa janm wè Sandro, men? Sandro, m pa janm wè misye. Men, jan m kraze la, papa. Se pa manze m pa kòb manje a. Yo, oh. Oh! Kat mizè k ap pase la? E byen menm, papa. Ah, ou konnen m anfòm, papa. Ah, ou toujou la menm? Ah, m gen kontwòl ou menm, non. Ou konnen. On ti bagay m ap wè la. Yon bagay k ap domine m la, frè m. Sa bon. Sa bon. Ki w achte sa nan magazen lòt bò a? Sa k ap domine konsa menm? Monchè, yon ti fanm m gen. Yon ti fanm wouj. Nou nan an koup. Sa, gwo ti pipèt nan zòn nan, gwo bouda. Mwen menm m ap fè l tou, wi. Ah, pa pase. Ah, ok, ok, m ba sa. Sa w konn sa k pase? M ap koze a manzè. Manzè joure m. M panse l t ap bon anpil si w ta fè m jwenn yon zangan. Ah, ou konnen men, m ka jere sa pou ou, ti bagay jès tout mwen. M ap jere sa pou ou, epi m ap tounen, epi bon, n a pale. Kilè n ap? N ap wè demen si n a pale. Bon, a blo. Pa gen cho papa, ou konnen. Ya. Chachou. So, oh, sa k gen la, gen la, blaze. Poze, poze. Sa k jere? Ah, ou konnen. Yo, ou pa janm wè Sandro, men? Sandro, m pa janm wè misye non, men. Kot telefòn li, ou pa janm ba li? Telefòn nan lakay mwen, m pa janm wè misye. Tout kote m pase, tout kote m pase, m deja di misye, m pa janm tonbe sou li non, men. Sa di m la, men? Tèt chaje, men. Sa vle di nou menm tou, ou pa tonbe sou li? M pa janm wè nèg sa, m pa janm wè l non, papa. Yo di la, wi. Ya. Ebyen, sa vle di, Sendomeng? M pa di Sendomeng non, men kanmenm, misye wont nou. E m pa wè poukisa misye ta al abandone baz la non, men. Nèg sa twò mafya. Fò n chache gen kontwòl misye wi. Men misye bès li misye, fò n chache gen kontwòl misye. Ay fò n fin fè misye rilaks. E nou pou fè misye jèn jan tou men. Ou pa konprann. Ebyen sa w konnen l fè, ann moute la n ka gen kontwòl misye. Ann al, ann al, ann al. Kyèt! Gad yon kòb m pral fè mesye nan bouda Sandro. M pral tcheke pòk la, tout bagay kòrèk. Oh, a pa fini. Oh, fini. Monchè ou konnen gon ti mawozo menm ki bezwen yon fanm bagay sa yo. N ap jere misye epi pou n pran kòb la nan men l. Men, jan m kraze la papa, se pa manze m pa kòb manje a non papa. Ya, m di misye pran gangan pou li men n ap fè kòb la sou misye. N ap fè sa monchè, misye mawozo. Bagay mawozo men n ap jere sa frè. Ok. Yo, men sa n ap fè. Sa vle di la, ou pral dèyè misye, ou pral di misye ke m se yon gwo gangan nan zòn nan. Ba, sa w ap di m fè bon pwen, bay m fè bay pou nèg deja e bon. Epi kounya la ou pral dèyè misye epi n ap travay pou n fè kòb la. Ok, m ale men m ap tcheke misye epi n ap mennen l la. Chachino gade. Oh! Sa k pase, sa k pase bro? Sandro. Nou menm ki mawon. Mawon monchè. Ou pa t bezwen telefòn sinon ou t ap pran monchè. Oh! Telefòn ou lakay mwen, m pa t menm konnen m t ap kontre avè w la menn. E la w kache depi lè sa menn? Apa m nan te di w? Sa m nan te di w? Yo, ban m di w men. Ban m di w bagay men. Ou bezwen telefòn ou ta pral pran monchè ou mawon dat sa menm. Koute, si tout fwa ke nou konnen ou pa yon bon jènjan, dekwa. Si tout fwa ke ou al koze a yon fanm, ou pa bon. Ou te ka annik parèt di, a mesye m pa bon non. Ban nou verite. Alèz, ban nou verite, lè sa nou menm te ka ba w bakòp, epi pou ta bon menm. Sa k pase menm? Epi a bèl wi. Ou pa ban m nan boul la menm. Ebyen, ban m di w sa, se sa pou n fè kounye a. N ap siveye okazyon. N ap siveye okazyon nenpòt lè n ta wè l. Epi lè sa n ap ede w. N ap fè w bon monchè. N ap fè w bon. An, kòman m ap fè l la? Bèl ti gègèn wi. Kòman mwen ladann nan? Mwen ladann nan. Ou gentan fè jalouzi. Bon, mwen pa menm fanm. Yo, mesye, men mwen m lage m, mesye. Se pa m lage m, m lage m, m lage m. M ap vin ak telefòn nan pou ou, wi. Yo, mwen tou vini, non, sa w t ap fè la? Ann ale, papa. Ou la ap panse avèk fanm, frè m. Shit, mesye. Ba yo ye la, pa gen vag menm. Fò m ta tcheke vag wi, kòm lòt bò a m konn wè l. M tou mache a mouchwa m papa. M ye lòt bò a frè. Ou pa janm pap bwè. Oh! Gen yon san tou. Chita non, non. Ou blo m frè m. Ay pa blo monchè. Ou konnen pase frè m. A ou wè la m pa atann pou al kay gangan non. A monchè men, m gentan kay gangan men, li pran 5 dola pou l fè leson men, fò gen mouchwa bagay sa. 5 ti kòb la? Wi. A fò n al kot misye monchè. Ak pase n ap tou al kote l kounya? Wi, ann ale. Ann ale monchè, ann ale. Monchè, sa w konnen k pase la menm? On ti dechè m genyen la m pral jete deyò a la menm. Fon ti mache m al jwenn li menm. Pa mize non, non monchè, pa mize. M rele kòyò 48 54. Yo, kòyò menm. Sa w konnen k pase menm? M gentan sot pale a ti mawozo a la menm, e kote w la m ap vin la menm, prepare w menm. M ap vin kote w kounya menm, dakò? Ya. Kyèt, tann de sa, sa misye ap fè menm? Shit. Yo, a monchè, men mwen monchè. A ou pa t ap tann monchè. Non monchè, pa fòt mwen, ann ale, ann ale menm. Wouch, gade yon mesye. Gade, dlo nan eklere. Gade, gade. Gade kòman m pral fè. Wouch, misye ganga fout mwen. Kèt fò mwen cheri. Aye dyab mwen depi m voye l dèyè ou pa ka pa vini. Kot ti mawozo a pral poko vini.